So, pou moun ki pa t konnen, mwen te deside al fè figi m paske m te wè bouch lan pa te plen ase, so m te deside al fè figi m, epi, men kisa doktè yo fè m? Men kisa yo fè m? Hi, Tati's Corner Gang, Tati's Try, whatever. E kounye a m pral, m poko manje depi maten. M leve depi 10 è, depi 9 è. Kounye a m pral, pa gen breakfast ankò, breakfast fini. So, actually, I do wanna make something. M anvi manje breakfast, like bacon, eggs. So, m pral fè, gade cooking video a se yon ti breakfast l ap ye. Even though li deja midi, but m anvi manje breakfast. M anvi manje breakfast, ok? So m ap antre anndan, but deyò a fè tèlman bon. Fè tèlman bon. Pa fè cho, pa fè frèt, gen bon ti van k ap vante, zwazo ap chante. So I'm like, let me enjoy outside a little bit more. So, gen kèk jou m pa fè yon ti video pou nou, yon ti cooking video. So, jodi a m pral fè yon ti cooking video pou nou, but m t ap fè kèk foto deyò. So, m di bon m kòmanse deyò a. So, mwen menm chita sou galeri m ap pran van. Jodi a dimanch, li midi. M poko konnen sa m pral fè, but m konnen m ap fè breakfast kanmenm. But I've been wanting to make those. Depi lòt jou m anvi eseye fè the taco breakfast, the taco cups. So I'm gonna make some today. Epi m pral fè breakfast tou. So, m pral fè manje aprè midi, manje dine. M pral fè dine yon fwa. So, I'm hungry, so I guess I'll see you guys in a few. Alright, hi guys. So, m te di nou ke m ta pral fè breakfast, but I lied. Paske kounye a m ap manje sereyal. So, pita m pral fè taco. M pral just fè regular taco. So, kounye a m pral kontinye netwaye kwizin nan, e m pral fin manje cornflakes mwen. Cornflakes. Nenpòt sereyal m ap manje a se cornflakes. So, epi pita, lè m pare pou m fè taco an, n ap wè. Ok? So, bye. Sa se pati yo rele second nan poul la. Mwen te kite l byen bouyi, mwen mete bon epis, bon magi, bon piman, bon asid ladan. Mwen kite l bouyi pou yon bon ti tan. Kounye a, m ap retire l nan chodyè a, m ap mete l nan yon bòl. Epi m pral rache l fen, pi fen toujou. Jan nou wè m ap fè la avèk fouchèt la. Piga nou jete sòs vyann nan. Kounye a, mwen pran flour tortilla mwen. Ou ka sèvi avèk gwo oubyen piti yo, but sa se, sa plizoumwen pi piti. Epi w ap jis mete vyann ou sou chak tortilla. Epi ou mete fwomaj ou vle. Mwen m ap sèvi avèk fwomaj yo rele Fiesta Blend, jan nou pral wè la. Nou mete l sou li, kantite nou vle. Epi nou pral vlope tortilla a. N ap vlope l jan nou wè m pral fè la. Nou wè jan m ap peze l la, se pou l ka byen fèmen. Kounye a, n ap pran tortilla a, n ap lage l nan dlo ki te bouyi vyann nan, ok? N ap pase l ladan l pou yon ti tan, epi nou pral fri li. Pa bliye mete chodyè nou cho deja, mete lwil nou cho, epi n ap sèlman mete tortilla a nan chodyè a lè li fin cho. Pa mete l avan sa. N ap tann yon bò fin fri epi nou vire pou lòt bò a kapab fri tou. Ou ka kite l fri plis pou li kapab sèk, but mwen menm mwen pa te vle l sèk jodi an, so kite l pran yon ti koulè epi vire l. Yo fin fri, mwen mete yo nan bòl, mwen vide yon ti pèsi sèch sou yo. Alright guys, so m fin fè taco an. So m pa vle rele l taco pou moun pa di m sa pa taco, but it's the same idea, se menm ide a, ok? Men m fè l yon ti jan nan fason pa m, dizon, ok? Yè m te retire lòt mayo an sou mwen, paske m pa t vle l sal, paske yon grès ki t ap pete, sesi sela, ok? So, kounye a, m pa konn si nou wè m byen, non? Hold on. Ok, m sot pran limyè. M panse ke nou wè m pi byen kounye a. So, met taco yo. Ok, so. Donk, mwen pa fèt, so don't worry about it. So, m pral pran yon dan. Yep. That's it right there. Guys, I have to go. M pral manje, ok? So, linèt sa, se from Shein, oubyen Shein, oubyen Shein, I don't know how they pronounce it, but li pa gen vè. Ok, so, se pou fè fashion. Ou konprann? So, whew. This is good. Anyway, guys. So, m al manje. N ap wè nan lòt video. So, pa bliye like, share, comment, subscribe. Pa bliye, ou konprann, envite fanmi w, zanmi w vin sou channel la. Nou jwenn plizyè bagay sou channel la. Nou jwenn vlog, nou jwenn fashion, nou jwenn food, nou jwenn fitness. So, just come. This is good. This is good..